François Fegens, yon atakan delit nou konnen ki trè pwolifik. Malerezman, sa fè yon ti tan n pa wè w k ap jwe. Jodi a, nou wè w k ap jwe. Dezyèm match pou Bèl Kolòn, ou rive make. E nou konnen se youn nan jwè tou k toujou bitè chanpyona vakans. Èske ane a se menm motivasyon an? Èske kòman etadespri an li menm li ye? Bon, m ap di bonswa Dorès, bonswa tout fanatik emisyon sa k ap gade chèn sa. Pou eta sante nou, nou pa t nou te fè yon ti kanpe, paske nou te fè operasyon nan pye, paske nou te opere, doktè te ban nou 6 mwa pou nou te jwe. Nou te pran 3 zan, nou pa t tèlman itilize. Kòm nou konnen se toujou menm jan an, chanpyona a se pou sa l toujou fèt Pòdepè, depi nou la, se nou pou bitè, se nou pou meyè jwè. Kòm premye match la m pa t te la, m te sou ban, paske m te fè sèl antrènman, jodi a, fò m debite sou ban, kotch la te oblije mete m sou ban. Pou jan nou t ap antrene, ou konnen ekip la pa pou nou, si se ekip pa nou menm, nou t ap jwe. Men, menm motivasyon an, menm vizyon an, menm tout bagay yo, ou wè, menm si gen nèg ki gen 3, 4, 5 gòl, met nan tèt mwen se mwen k ap bitè chanpyona sa. Bon, e nou wè, ou di yo te ba w 6 mwa, ou fè 3 zan ou pa jwe, nou wè w manke ritm pa rapò a vitès nou te konnen w genyen, kisa w pral fè pou w reprann rit ou o kou de chanpyona a? Bon, ou konnen tout bagay yo, tout w ap travay, depi w ap travay se lè sa, rit la ap vini. Ou ka wè vitès la poko bon men ou toujou wè, men toujou gen menm kous la, menm si jan nou te konn kouri a, avèk yon kantite de vitès ki konn elve, men ou ka poko wè, men n ap travay plis pou nou ka rejwenn kò nou, pou kò nou ka byen pran. Medya tout kote remèsye w. Mèsi tou, nou rejwenn. Michael, ou te pa t kòmanse match foutbòl la, e ou moute an kou de je, ou fè yon bon match, ou rive make yon gòl pou te redui mak la, malerezman nou wè ekip ou pèdi. Sou vizaj ou nou wè ou pa kontan, e ou kab eksplike kisa k fè w pa kontan? Bon, sa fè m pa kontan, nèg yo konnen m, vrèman vre, m fè antrenman, m pa janm rate antrenman m, alè m vini, bon. W ap toujou jwenn sa, yo ka mete m sou ban, nèg yo konnen m deja, yo konnen m. Oblije konsa la, jan ap fè la, man. Ekip la, se pou yo l ye, m aksepte. Bon. Dezyèm match, ou rete 2 match, ou rete FC Dewoulin, ou rete ekip ASN nan, kòman w pral travay e 2 dènye match sa yo pou w kapab bay ekip Dyabèl la kalifikasyon? Bon, kapitèn nan ap di, ap di, coach yo, m ta swete pou yo ta pale ak jwè yo pou nou yo, lòt 2 match la pou nou ka bat yo. Paske se yon sèl ekip k ap elimine nan poul la, men m pa ta swete nou ta ye sèlman. La, e ki mesaj w ap voye bay fanatik Gabèl k ap swiv ou la? Bon, m swete fanatik Gabèl bon match, lòt 2 match yo, a siksè a, a fè viktwa a, pou kalifye ekip la. Mèsi bokou. Ou menm tou.